Lakay yo, kay sa yo nan lari. N ap fè yon jan pou nou kase yon kay, twa nèg ki la yo pa ale. Tande byen. Pandan nan lame la, telefòn ap bouke sonnen. Ok. Chak kan sonnen, ou pa konn lide ki pou di w pran pou fouti w ap vini. Depi aswè a, mesye, twa nèg sa yo konvèti telefòn an nou. Bloke nèg yo, di nèg yo nou pa ladann ankò. Paske gon konplo k ap pare pou nou, paske gon kote nou kache deja, y ap pare tann nou. N a fè byen. Lapè avè w. Amèn. Leve men w, kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Di Seyè men mwen. Seyè men mwen. Seyè men mwen. Fè mo sa konsa. Gon ti madanm ki kanpe la. Pwofesè la pa pou pase nan mitan. Ou te angaje avèk yon dyab. Dyab la son koulèv li ye. W ap manje, w ap bwè. Ou fè plizyè sòti deja lakay bòkò kwè se a rezoud pwoblèm ou la. Nèg yo di yo pa ka ede w avè l. Koulèv la chak swa l kouche avè w. Chak aswè w leve, ou jwenn rad kò w sal. Ou nan sèvis la la. Lapè avè w. Bondye beni w. Se anndan bwèt lan si w ale, yo ba w pwen an. Pwen sa pa ka remèt ankò. Son koulèv li ye, si w vle demen maten chèche wè nou. Mete yon bon zanmi avè w. Di amèn non moun yo. Gade fè sa konsa. Pastè, nèg yo ap tou eklere aswè a nan mitan lame. Se yon gwo lame, gon bann nèg la ou pa t ap wè yo nan pyès sosyete. Mesye pale tande. Lapè avè w. Leve men w di mèsi Seyè. Nèg la pa t lekòl. Nèg la pa t lekòl. Li pa t legliz. Li pa t lopital. Kote li ta pral pale nan sosyete? Lapè avè w. Alò sa m ap di la, si yon nèg la te al lekòl, l ta pral kontinye pale fè bri la? Gade pou n wè. Pastè Maxène, nèg sa kanpe la. Mesye sa oubyen nèg sa? M pa rekonèt li nèg sa. Ya mesye yo. Mwen m pa rekonèt li nèg sa. Non, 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 non. Depi nèg la marye, li mesye. Non, mwen m pa rekonèt li nèg sa. Lè w pa rekonèt yon moun, ou pa rele li mesye sa, ou di nèg sa. Wi, sa se nan lang moun pa respekte moun nan jan mesye ap trete nou la. Yo pa rekonèt nou. Ok, mèsi. Lapè avè w. Leve men w di mèsi Seyè. Zanmi, kote kate la? Piti. Kote kate la? Ou menm, se de la ti dam. Gon madanm k ap fè komès la, yo prèske rale tout kòb la nèt nan men yo. Zanmi, ou pa nèg isi a. Ou soti wo. Ti mawon, pa nan gen nou tande. Ou konvèti? Ki legliz ou mache? Ou konn pale pou moun konsa? Yon jèn gason k ap soti k ap antre. Nouvèl k ap vini pou paran l. Men kote yo wè l mouri. Gen moun a moun sa la ki la. Ou pral kriye. Paske m wè ou deja siyen pou ale. Gade fè moun sa konsa. Valè sa ki pèdi. Valè sa se. Yes. Se mwen Bondye rele. Patisipe. kenbe. Ou fè prizon plizyè fwa deja. Yo rekonèt ou. Gon jèn fi w pral poze men sou l, w ap pran telefòn li. W ap pran yon laptop k ap nan men l. W ap fè kou a w prale. W ap al foure men nan pòch yon lòt nèg. Nèg la foure men nan pòch la, se yon lòt grenn li ye. L ap gentan fè kontak a nèg yo. Epi y ap sèke w, y ap fè pedi chèch avè w. Paske m wè men w long anpil. Fon chanjman nan lavi w. Lapè avè w. Fon chanjman nan lavi w. Lapè avè w. Paske m wè w gon semi gang, gon semi baz. Ou wè nèg la? Silans, mesye, silans. Èske nou pa konnen nou?